sa k fè m pi mal la nan moman la? Sa w gen, frè m? Manzè mande m maryaj, man. Kwa? Maryaj, man. M di kwa, poukisa? Sa deranje w? Monchè, sa pa deranje m non. Li te kapab deranje m vrèman vre si m pa t konnen w. Si w pa t konnen m. E antouka. Baz, wè la m di w sa, jis si w ap pote yon konsèy mwen, pote l mwen. Ebyen egzakteman, brother, se sa m pral fè, freo. Jan m wè w la kòmsi w admèt anpil jan de bagay. Hein? E non plis ankò, mwen di w m pral marye, ou etone. Tout sa m di w ou etone, men se zanmi m ye, men ou ka di m, ou ka di m yon bagay. M gen dwa etone, rezon pou lakèl ki fè m etone, men se paske m pa t atann a sa. Paske w konnen ke gen de pawòl yon moun di w ke w pa t atann a sa. Ou wè la, manzè k ap ekri m la, l gentan mande kote m ye la, èske m antre, paske m te di l. Monchè frè, ban m di w yon bagay serye menm. Kòm ou etan done ke ou jèn, ou gen avni devan w, w ap travay, ou gen mwayen, e si ke ou wè ou kapab marye, ou marye. Youn nan bagay pou mete an evidans, se matirite nan fwaye a. Fòk ou gen anpil matirite pou w kapab jere fwaye a. An se pou sa menm, san pwoblèm. M kapab jere yon relasyon san pwoblèm. Pa bliye ke lè w te renmen avèk yon moun, avèk lè ke ou pral viv ansanm avèk moun nan, se de bagay diferan. Pi gwo respè m ba w nan vi pa m, se paske ou tankou yon frè mwen. Vrèman, ou pote bon jan de konsèy mwen. E an kesyon tou, ou konnen li kòmanse pral ta tou. E ou konnen mennaj la pa vle m fè anpil tan deyò menm. Ou pa tande sa baz, fò chache ti grenn paw la wi. Antoulèka men, m kontan wè w. Sonje depi notre jou di nou gen pou nou gen yon ti pwogram ansanm, ou pa janm di m anyen. Antretan frè, avan maryaj la fò nou degaje nou fè sa vre. Oubyen, paske alavèy maryaj la nou pap ka fè rezon plis paske fòk ou repoze w menn. Non monchè, repoze a pa pwoblèm. Men anpil respè pou ou bro. Yo men. Non, se parenn mwen. Sa fè wi. Yo! Ebyen piti, ale non mwen m pral ale. Depi jou, depi kounya frè tou rele m. Parenn mwen. Parenn mwen wi. Ale non papa. Yo parenn. N ap pale. Pridan wi frè. Anpil respè men. Ok men. Anpil love wi. Merde! Waw! Kisa m ta fè nan ka sa la frè? Gade a ki fanm misye di l pral marye. Gad! Madanm de patnè m wi. De patnè m wi. Non. M pap kite misye pran nan kou sa vre non papa. M pap kite misye pran nan kou sa paske. Gad kisa m ta fè pou m kraze maryaj sa la menm. Ka konplike nan men wi, vrèman konplike wi men. Yo, pa depi lòt jou a menn, ou di m w ap rele m menn, ou pa janm rele m menn. Sa k pase w menn? Yo, pa fòt mwen menn. Ou konnen m pa t ap pa rele w menn. Pwoblèm ki pase yo, bagay sa tèlman ap domine m menn. Jis menn, yo, m te ka di w, m anvi fou menn. Ou pa santi m anvi fou menn? Kèt, m vle pèdi tèt mwen papa. Kaka sa menn, sa vin bay tèt li pwoblèm pou fanm menn. Yo, ban m di w bagay. Ou ka eseye konprann mwen menn. E lanmou m gen nan kè m pou li menn. Ou konn sa sa vle di renmen? Ou konn sa sa vle di lè yon moun di w li gen lanmou nan kè l pou yon moun menn? Se renmen m renmen l baz. Ban m di w yon bagay baz. Ou wè mwen menm, e gangstè m ye. M pa nan damou fanm men mwen menm m ka ba w konsèy paske m wè tèt ou anvi ale flou menn. Monchè, pa bay tèt ou pwoblèm. Men pa avan, ou konnen nan lavi toujou gen sa. Lè w gen yon fi, ba l respè, ba l valè ke l merite. Pase ou wè moun w ap minimize jodi an, demen si Dye ve se nan men l ou pral, se nan pye l ou pral kòmsi met ajenou pou w ap sipliye. Konsèy pa m pou ou blòd, ou wè nèg sa ki sou wout li a m p ap fè fi a anyen. Paske ou wè men, ou wè bagay mwen, bagay mwen toujou sou mwen, m bon jis ti jòf. Konprann? E tou wè kle sa, sa e kle chanm materyèl yo ye a. Konprann? Fi a, pa bay tèt ou pwoblèm. W ap gen madanm. Ou wè nèg la, se jis moutre m li, m fizye l. M p ap ba w zam. Bon, m ap, m gen dwa ba w youn wi. M ap ba w youn, m ap pran youn, m p ap kite w al nan misyon an pou kò w. Nou pral nan misyon an nou. Yo, bon. Sa k pase menn, e m alye avèk tout sa w di yo menn. Men m kwè, m kwè nan ou. Ok, So, esansyèl, se ede m. Antouka, yo, ann kontinye menn. Ann mache. sou manzè, man. W ap rive. Manzè gen bagay, wi, man. Waw. Yo, si l ap fè rans, patnè, mwen m ap tou pran l, patnè, m met men anba gagann li. M deja nan sitiyasyon la, m pa vle al agrave tèt mwen plis. M ap rive, frè m. Ebyen, m lage, man. W ap ban m nouvèl. Ok, bro. M ap tann ou la. Tann mwen. Salut. Bon, eskize mwen paske m rele w, m fè nenpòt 5 pa, ou konprann? Èske m ka fè yon ti avanse kote w? M pa konnen. Avanse. Non pa m se Dave. E ou menm? Non pa m se Angel. Bon, bon, bon. Cheri. Ou rekonèt mwen? Non, yon ti pay mwen anba bouch ou epi m te Non, nou pa fè lojik la. Se pozè, di m, mwen senpleman retire la. Waw, ou rèd tankou cheri. Malgre ou fache, m santi kè m kontan paske yon moun tankou w se ou kè m vle. Dayè, ou wè pandan m kanpe w la la cheri, m gentan santi m pa konn nan ki milye ke m ye. M santi se nan yon forè pou m ta ye mwen menm ansanm avèk ou pou m wè. Bon, m pa bezwen di w plis. Men cheri, kote w abite nan zòn nan? Bon, ou vle m di w ki kote m sòti, ki kote m rete, men m twouve sa biza. Pou la premyè fwa ou rankontre avè m, ou poze m tout kesyon sa yo. Ok, m dakò. Ou wè kesyon an, li pa kòmsi depan de ou, li depan de mwen. Paske se mwen, se mwen menm ki poze w yon kesyon. W ap jis reponn mwen. Dayè, ou wè malgre ou fache, kòmsi ou enspire nan men menm, kòmsi pou m di w de seri choz ki ap fè w plezi. Dayè, ou wè talè a, lè w fache a, ou souri, pou mwen se kòmsi lanati fleri. Yon moun tankou w se bò kote w m santi m ta vle rete paske m konsidere w kòm yon pye flè pou m ap wouze ak chalè kè lanmou. Dayè m vle w, m vle w tout bon. Ou wè pandan ti pale sa w fè avè m lan, se kòmsi se dizan k ogmante sou lavi. Tanpri bebe, pale avè m tout tan. Sexy. Ma belle. Zanmi, silteplè. Ma belle, silteplè, ma chérie. Please, yon minit. Ou genlè bliye m? Ou sonje m? Eskize mwen anpil tou dèske m kanpe w la yon dezyèm fwa. E m ap toujou jwenn chans pou m kanpe w. Toutotan ke m ap viv, w ap viv, m ap toujou gen mwayen posib pou m kanpe w, pou m pale avè w. Asireman ke ou santi ke m renmen w. Donk, pale non paske mennaj mwen ap tann mwen devan, se poutèt m prale, pale pi vit pou m ka ale. Bon, pa gen jou m wè w, ou pa ka fè m kado yon 2 minit pou m pale ansanm avèk ou? Pale! E pa menm m ap pale avè w. Chak fwa m wè w, ou toujou ap di m pale, pale. Ok, m ap pale. Ou pa nan leson, ou sonje lòt jou m te wè w anlè a? Ou t ap pase sou palke a lòt bò a? E? Jan ke m t ap esplike w kòman m renmen w? M sonje wi. Vle konsidere w, se ou k ap jere m. Se ou pou m bay bag la. Pa kite m wont paske w wè zanmi ap gade. Paske m ansanm avèk li. Ou konnen pawòl sa yo, m sitèlman tande yo, lè m tande yo, humm, yo vle fè m fou, ok. Ah chérie, please. Shit man! M renmen Dave. Waw man, ou wè zam mwen man. Shit man, si m konnen man, m te fè bagay yo kòmsi m yon stil gang man. Waw, bon kounya sa m pral di Fichiman la man. Misye deja nan pwoblèm man, fanm sa soti pou l ban m plis pwoblèm man. Waw shit! Fò m tounen kot misye man. Yo freo! Yo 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 yo! Sa k genyen, ou gentan vini? Monchè kè m kontan man. Ou wè pandan w nan pwoblèm, mwen kè m kontan man. Konprann, ou wè fanm lan la? Fanm lan di m wè demen si Dye vle lakay mwen l ap vini lòt. Pa di m man. Oh! Baz, fanm sa men. Yo, a monchè, wè, wè men, m di w pran kote m, ou pa vle men, w ap fè tèt vid pou ti bagay fanm men. Konprann mwen, fanm sa gentan nan men m. Shit! A monchè, m di w tout bagay ki ta ok. Ah, tout bagay ok blood. Konprann, tout bagay ok. Wè la, kè m kontan, m pral byen dòmi aswè a. Yo, m wè tout sa k t ap pase a, e baz. Kèt, misye ap gate sanm men. Yo, wè. Ban m di w. Bon, m wè w met ajenou nan pye fanm nan men, sa w t ap met son pay nan. Talè m pral di w baz. Wè lè fanm lan, lè w wè m met ajenou an baz. Fanm lan di m konsa ke li prale paske yon kòb m ofri l. Konprann? Li di m li prale, li menm li gen plis kòb, li pral gen yon kle machin pou l ban mwen, blood. E fanm ki okipe m, blood. Yo, fanm sa gentan damou deja, li nan baz deja, blood. Yo, wè se konsa w ap pale? Yon nèg tankou w pa ka ban m manti. Wè se konsa w ap pale? Shit, man. Yo, w ap nève m, man. Wè se konsa w ap pale, man. M ka fiziye m tou pa jere bagay la pou ou ankò. Non, monchè, monchè. Ah, eskize m, ou konnen nou jèn jan, ann lage non, blood. Ann lage, man. Sa w ap fè, man? Non, bon, n ap lage, man. N ap lage? Ebyen, ann ale. Mwen se yon moun, depi m renmen yon moun, m ap fè tout sakrifis pou li. De menm kòman ke jan m renmen w lan, M vle fè nenpòt sakrifis pou ou. M vle w tout bon. Tankou? Tankou jan w fè sakrifis pou met ti chenn sa nan kou w la, m ap fè sakrifis tou pou m anplwaye mwen ansanm avèk ou. Ou fini? E m vle gen w nan vi m, cheri. Ou fin pale? M ka ale kounya? M gen anpil pou m di w. M pa renmen lè w di w ka ale konsa. Ebyen, wè lè w souri, wè lè w souri, se kòmsi andedan kè goch mwen bat. Bon, kòman gason ayisyen fè ye konsa? Mesye a pa rekonèt mwen, li annik wè m, li kanpe m, vin manyen m, ankò lòt bagay. M pa konprann menm non. Yo toujou sou kou nan lari an, yo toujou sou kou. M pa konn sa k ap pase yo konsa menm. Nèg m ap tann mwen devan an, m bezwen ale. Ok, yon dezyèm fwa. Sede m nimewo telefòn ou, konsa prete m li. Sa ap deranje w? Non? Ou tounen avèk rèv sa la ankò? Mèt ban w. Mwen se yon rèv w ap rakonte m la. Men telefòn nan, mete l la. Ale. Sexy. La belle. Ou ale vre? Ta gen manzè nan men m, t ap gen de fanm. M poko konn si m p ap gen toulede. Kilè l fè la? M anvi al lakay mwen. Oh! Sa fè 7 è menm. Ou nan toumante m menm. Tout bon vre, m nève jodi a. Genlè w vle joure pou mwen.